A di menm si w konnen Lewa big, Lewa big, sa e nan boksè santi pete Lewa. Lewa pa ka. Se nan tout game sa egziste wi. Yo tape Lewa plizyè fwa nan konpa. Nèg la konn ap pale kaka sou djaz nèg la la epi nèg la parèt nan studio a la epi yo gen nèg ki pran baton, gen nèg yo fè ti manyen, yo te manke tiye be ok, yo tape, yo tape Josias, gen mizisyen k tape animatè, animatè tape mizisyen, fanatik tape moun etc. Donk pa panse tankou lè n ap pale de kòmsi de Dandy a tankou konpa li menm se yon bagay enfant de chœur non, pa gen okenn biznis ki enfant de chœur, si nèg la mete kòb li deyò. Li envesti kòb li, se nòmal li pap janm dakò ok pou on moun vin kraze biznis li. Ok Fredly Fredly, m konnen tout sa w ap di yo la e bèl konsèy but gen kèk kesyon m ka poze w la tou. Ou gen dwa chwazi pa reponn. Ou gen dwa chwazi pa reponn. M dakò wi, m pa vin fè live pou m kraze entèl kraze, e pa sa m vin fè la. On nèg ou di on kaka sou mwen, m vini m vin ba w repons ou. Wi, case close, epi sa fini. Ok, but ou se zanmi Lewa w konn Lewa, 2 po mounda l. 1, 2. Non, se yon kesyon w poze m non. Yes, ou pa konn Lewa 2 po mounda l, kòm yon animatè? Ou pa konn Lewa se youn nan animatè ki plis pap fè kòb la? Li pa konn moutre m e bay account li non, m pa tankou. An account ou pou nèg la moutre men. Nèg la 2 po mounda l. Wap fè tout bagay. Sa se enfòmasyon pèsonèl nèg la. Kòb mwen gen sou account mwen. Eben, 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 brother, eben. Menm madanm mwen pa konnen kòb ki sou account mwen. Eben, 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 ann kite sa. Bon, mwen menm yon sèl bagay map di, on nèg, si m ba w respè, m pa konnen w lontan, ou pa zanmi m konsa, m ba w respè, ban m respè pa m nan. M pa di w al pale byen de mwen. Men, pa pale mal de mwen. Ok, m ap repete l ankò. M Ayiti, m rive nan El Rancho, m ap trip, m pa t gen bidjè pou sa. Ah, sispann, Non, e pa sispann, non, brother. E pa sispann. Yo, Fredly, Fredly, pa nan bagay ti Ayisyen sa. Pase, lè n ap fonksyone avèk, ou wè si n ap fonksyone ak yon ti black ameriken, tout animatè konn kijan pou yo konpòte yo. Poukisa lè y ap fonksyone avèk atis ayisyen, yo toujou bezwen detwi atis ayisyen, yo toujou bezwen pase kaka sou atis ayisyen, yo toujou bezwen fè this and that. Pandansetan, si n al fonksyone avèk on ti etranje, oubyen on nèg nou wè ki kreyòl li lou, li pa fonksyone jan n fonksyone a, tout animatè aranje yo, nou bay gram sousou a. Yo bay gram sousou a. Fò m kòmanse fè nèg yo respekte atis ayisyen tou brother. Ok brother. Si yon nèg ou ka parèt yon kote. Fò nou menm tou, fò nou menm tou, fò n respekte moun ki gen mikwo nan men yo tou. E fò n kite moun ki gen mikwo nan men yo fè travay yo tou. Fredly, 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 Fredly. Ok, nou fè mizik la, nou fè mizik la. Tande, tande, tande sa m ap di w la. Tande, mwen pa enpeche w defann Leroy, mwen pa enpeche w fè lojik, mwen pa enpeche w di anyen de sa, pa vre? Mwen menm, m pa yon nèg ki konn parèt konsa m ap repwoche zanmi m, m ap repwoche ansyen zanmi m, m ap fè dis, m pa konn fè bagay sa yo, sa pa stil mwen. M twò edike pou bagay sa yo. Men lè yon nèg ou pa zanmi m konsa, tande, non, non, se li ou fè l cheri a. W ap tande, tande, lè yon nèg ou pa zanmi m konsa, nou pa nèg k ap pale nan telefòn tout tan. Mwen a Fredly konn fè yon inèdtan n ap pale nan telefòn, yon 30 minit. M gade w nan yon lòt kategori kòm zanmi. Èske w la? Èske w la? M poko janm kanpe m fè, m fè, m fè, m ap pale a Leroy. Si m ta gen nimewo Leroy sou telefòn mwen la, tonnè kraze m m p ap jwenn yon grenn tèks. Ok? Ban m esplike w byen. Si w se zanmi patnè m, m ba w respè, m pa janm desann ou, paske m konn kòman game nan ap fonksyone, mwen menm ban m respè pa m nan. E pa repwoche l ye. Si m Ayiti, m ap trip, m ap vibe, m pa gen bidjè, m parèt El Rancho, ou di yo Topson, m t ap bwè la a, m gon bil 100, 115 dola la a, degaje w peye l, tu peux mettre nòmal, nòmal, sesi sela. Se paske ou konnen Topson ka gon ti pousyè monnen nan men l e patnè w li ka kouvri pou l ka fè this and that. Se yon respè m ba ou. M pa pousi, ou pa, m pa nan masisi avè w, m pa nan baga avè w, m ba w respè patnè. Epi lè sa men Rancho m ale m kite nèg yo wi. Tande, Lè sa men Rancho, yon pakèt fanm tèt yo cho. Yon pakèt fanm tèt Topson cho. Non, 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 Fredly, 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 Tèt yo cho, yon pakèt fanm epi mwen m ale m kite yo. M di mesye m ap vini wi. Fredly, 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 brother, m pa t nan hangout, tande, brother, m pa t nan hangout. M parèt a Biggie Star, tande. M parèt a Biggie Star, ou di yo, Ou t avèk 2 lòt flanmè ankò, 2 ti bòk. Fredly, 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 Fredly. M p ap fè ankenn live tèt cho, m p ap fè ankenn live bouyi vide, n ap fè yon live lojik. Ou dakò avè m? 3000 moun ap gade nou, w al lekòl, m al lekòl. Nèg la gen dwa di yon bagay de mwen m fache, but mwen, pandan m gen emosyon, m ap jere emosyon m, e pa vre? Wi, se dwa w gen wi. M pale klè avè w, brother. M pale klè avè w. M gen patnè m M gen pwoblèm avè yo, ou pa janm wè m moute nan live m ap di, oh bagay, m ap bay misye manje. Non, m pa fè tip de bagay sa yo. Men lè yon nèg, ou pa patnè m konsa, ou pa konn kote m rete. Lè m Ayiti ou pa konn kote m desann. Ou pa konn, gon seri de bagay ou pa konnen. So, Sa vle di zanmi nou an li limite, men lè m Ayiti Fredly konn kote m ye, l ka tcheke m nenpòt lè, lè l parèt li pa menm bezwen rele m, moun jeran an ap gentan wè l ap di yo, oh yo kanmennen, sesi. Lè Fredly yon kote l di Topson pull up, moun ap gentan di oh sa e baz Fredly. Mwen avè w gen pi bon relasyon zanmitay ke Leroy n ap pale a la. Men, Leroy se zanmi Shoudly, epi l zanmi w tou, Leroy se yon animatè, l ap fonksyone, l ap fè afè li. Respè, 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 e konsa l ye. Respè pou ou. Si m pral yon kote la m pral trip, tande, si m pral yon kote la n ap trip, n ap trip. Mwen bay yon egzanp, yon egzanp ki klè, yon egzanp ki verite. M pull up El Rancho, a Biggie Style, m pat nan Engarou tou, ou fin bwè, ou fin gwòg, ou parèt ou di yo Topson, e men yon bil 115 dola Topson ti Jezi, peye bil sa pou mwen, bagay, met granmoun yo bagay, ti pèmèt nòmal nòmal tèl bagay. Mwen fè l se paske m ba w respè. Èske m te di w m pa t ap peye l, ou te peye l? Non. M pran bil la, lè Biggie Style wè bagay m di l, li di m sa k pase, m di tèl bagay, Biggie Style di a kite l la non patnè, nou pral bwè la ankò, n ap just koupe yon sèl bil. M di w pa gen pwoblèm. Ou rive New York ou di tan, ou rele m apa w di Topson yo ban m tan sou ou. Ou mande m tan, m double tan ou mande m nan. M pa zanmi w konsa. M ba w respè menn. M ba w respè tout respè w ou merite m ba ou l. Men ou pa ka nan live, w ap, ou bezwen kraze tout atis, ou bezwen pale kaka de tout atis, ou bezwen di, epi ou kite ti like ak views, de twa moun ou wè k ap gade w, epi w al site non Topson mal, w ap pale kaka o Topson, e Topson, li bay ti manti. M te gen kontra avè w m ba w ti manti a. M konn rele w nan telefòn nou te gen yon dizon, m pa gen dizon avè w, m pa gen anyen avè w, m bay ti manti, m bay ti dis, m bay ti dat. M bay ti manti kisa? Wè w konprann m vle di w la menn? Si m te dèyè kraze w, m ta di Jeff Shoudly ban m tout dosye Leroy pou m kraze Leroy, m pa gen tip, m pa gen mantalite sa. Shoudly ret nan ligne li a Leroy, m ret nan ligne mwen, m ret nan ligne mwen, ou ret nan ligne ou a Leroy, epi tout nèg ap fonksyone. Si m gon bagay pou m di, m pa bezwen Jeff Shoudly di m. Tande, m pa bezwen Jeff Shoudly di m pou m di l. M pa bezwen rele Fredly di m, o ban m yon bagay pou Leroy pou m al di pou l di m. M pa bezwen sa. Ou derespekte m, m ap derespekte w paske m pa janm derespekte w, se love, se respè m konn ba ou. Ou pa konprann m ap vle di w la. Bon, Shoudly, Shoudly, Shoudly pat sipoze kite bagay sa rive la. Shoudly pat sipoze kem tande non. Tande, Fredly, Fredly, ou pa ka pale konsa paske Shoudly parèt anba live. Shoudly parèt anba live Leroy, li di Leroy, yo ou pa ka pale konsa Leroy. Met respè sou non Topson. Li bay Leroy on warning. Leroy nan tèt pal li panse son bon wa li ye. Li tèlman ap pale kaka li di oh, Topson remèt Jeff Shoudly telefòn li. Jeff Shoudly pat avèm brother. E nan terapi m te ye lè sa. M fèk ap, m ap sot nan terapi, m ap gad live misye a, bagay, bagay, ou konprann? Josh li pat avè m. E pa pandan m ap fè live la, ou tande Josh li frape pòt la, e Josh li vin lakay la la. So, so, sa vle di, sa vle di, deviz misye, depi l vle kraze yon atis, fò l met grenn nan mounda l pou l kraze atis la pou l fè 10 la. Leroy ap echwe, paske mwen menm m fè 50 pousan mizik ayisyen, epi lòt 50 pousan an se market etranje a m ap target. A di menm si w konnen Leroy big, Leroy big sa e nan boksè santi pete Leroy. Leroy pa ka fè dread Topson on merd. Ok brother. E ou pa ka boykote Topson.